Finalman, m rive nan yon nivo m pa ka konprann medam yo. M vin pa gen kontwòl medam yo menm, paske m wè daprè mwen menm pa gen anyen mesye yo fè ki bon pou yo. Pa gen anyen menm mesye yo fè ki bon pou medam yo. M wè gon pakèt fi ki fache, ki gen pwoblèm ansanm avèk mari yo oubyen mennaj yo paske y ap bat laponyèt. Mwen m pa fache non. M pa wè ki pwoblèm ki gen nan sa si mari m oubyen mennaj mwen bat laponyèt non, si m pa la. E si m pa la, li pa ka al nan lòt fanm, li pa ka bat laponyèt, kisa pou l fè? Kisa pou l fè? Paske mwen menm, m pa wè pwoblèm ki gen ladan. Nou menm m ta renmen nou ban m yon eksplikasyon ki pwoblèm ki gen nan sa, lè yon nèg bat laponyèt nou fache. E tandiske m konnen gen anpil nan nou, m p ap di gen anpil nan nou, nou tout, krèk nou tounen bòz tèlman nou woule l. Fèy bòz. Li tounen tèlman nou woule l, mari nou pa janm gen pwoblèm avè nou pou sa. Mari nou pa gen pwoblèm avè nou, ni mennaj nou, lè n ap pede woule krèk nou. Men yo menm, kò yo pa yo. Si moun nan ap fè bagay la santi li jwenn feeling ladan li fè l byen, poukisa m oblije ap pèsekite l? Sa se li menm a Bondye l ki konnen. Si Bondye di sa se yon peche, li pa sipoze fè l, pou l pa fè l. Men se pa mwen menm ki pou ap goumen avè l pou l pa fè l. Si l santi afè l bon pou li, ke l fè l. Mwen menm k ap di nou sa, m konn bat laponyèt pou mari m. Si m gen règ mwen, li anvi, m pa vle fè ti bèf pou li. M bat laponyèt pou li. Kote l kouche a, m kouche ansanm avè l, mwen bat li laponyèt pou li. Bon, mwen m ap fè l pou li epi li si l ap fè l pou m fache. O o. Mwen mari m konn jwenn m ap woule krèk mwen, li pa di m anyen, li pa gen anyen pou l di m. Se kò m, depi se pa a yon lòt nèg m al kouche sou li, m fè sa m vle, depi m santi l ap bon pou mwen. Hein? E nou menm m ta renmen konnen rezon ki fè. Yon moto vin la. M ta renmen konnen rezon ki fè nou santi nou fache dèske mari nou ap bat laponyèt. Ki pwoblèm ki genyen si mari nou ap bat laponyèt? M pa wè pwoblèm nan non. Sispann woule fèy krèk nou k tounen bòz la anvan nou jije mesye yo k ap bat laponyèt. Wi, fèy krèk ou ki tounen bòz la, kite woule l, sispann woule l. Lè sa a, w a vin jije yon gason k ap bat laponyèt. Mwen m pa gen pwoblèm avèk kenn gason k ap bat laponyèt paske se pa yon mal li ye. Mwen pito l bat laponyèt li pa al nan bouzen. Ok. Gen anpil nan nou, se nou menm ki ta sipoze achte shampoo bay mari nou, mete la pou lè nou pa la pou yo bat laponyèt tanke y al nan bouzen. Ok. Aprann achte shampoo met la pou mari w pou lè w pa la.